Janmsotba, ou malonèt anpil kòm moun. Men m vin rann mwen kont ke ou se yon nèg ki anraje. Ou te byen kòmanse entèvyou a. Trè byen kòmanse. Apre sa ou rive nan mitan entèvyou a, ou deraye. Ou moutre klè ke gang yo se patizan w. Kon a kòm mwen, moun yo menm konn ap swiv ou, mwen m pa konn swiv ou. E ka la m wè kisa k fè moun yo te fache a. Epi m prezante moun yo eskiz. Mwen di piblik la eskize m paske mwen m pa t konnen. Kon a m wè w atake Dany Valais, Kimberly vin la nan emisyon an li te pale de li pa t konn kijan m fè resevwa w, w atake l, w atake tout moun. Kon a ou menm atake m. Ou di se bòs mwen ki mande m pou m pa pran w. Men si bòs mwen w ap di a gen tout pouvwa sa sou mwen, poukisa depi avan li pa t enpeche m ditou pa pran w? E pou montre w moun yo pa koyeran menm nan sa y ap di wi. Nèg la di se bòs mwen ki fache ki fè m vin mande padon. Bon, efektivman, piblik mwen an se bòs mwen. Paske jodi a si m gen sa e gras a yo wi. M toujou rakonte kijan sa, kijan premye m te genyen an, kijan l te fèt.